Hello, hello, bonjou la fami, kòman nou ye? Mwen pote yon nouvo videyo pou nou jodi a. Videyo jodi a se yon resèt. Kijan pou prepare yon bon bouyon mori pou bebe yo. Bebe ki gen 7 mwa, 8 mwa, jiska 1 an. Nou pap rete anpil non, ann ale, n ap rantre dwat nan videyo a. Bam! La a mwen genyen yon grenn bannann gwòs bòt ke mwen gentan kale. Kawòt, pòmdetè, epi nou gen piman dous, pwawo. La mwen pral montre nou yon grenn malanga ke m gentan kale epi rache. La m ap montre nou jiwòf. Mwen mete 3 klou jiwòf nan manje sa mes chéris. Jiwòf la ap bay manje a gou, epi li bon pou gaz. Nou pral pase nan kwison an kounya. Mwen gentan fonn bè m nan. Yon ti bè ke m mete, mwen pap sèvi avèk lwil lè m ap fè manje bebe. La se yon mori ke m te gentan lave avèk sitwon, mwen pa chode l. Mwen kite l ak tout sèl li. Nou wè sa m fè? Mwen ajoute mori a nan bè mwen te genyen ki deja fonn, ki tou cho a. Nou wè jan mori m nan ap byen fri ladan l? Nou pral pase kiyè. Men ni mes chéris. Byen pase kiyè pou mori an pa kole nan chodyè a. Ok mes amours. N ap kite l fè yon ti chofe. Apre sa, nou pral ajoute engredyan nou yo. Men mori a. Ooh, li santi bon. Ala bagay santi bon. M ajoute yon ti epis ki pou ogmante gou manje a. Epis sa fèt avèk pwawo, lay, piman dous, echalòt, etc. Epis sa pa gen magi ladan l. Mwen mete bannann nan. Ok. Mete bannann nan la, m mete pòmdetè la, m pral fin ajoute tout rès engredyan. Pandan n ap ajoute engredyan an, ban m sonje di nou abòne ak chanèl la, like, pataje e comment. Kòmante. Like si w renmen sa k ap fèt la. Abòne pou di m w la, w avè m, w ap swiv mwen. Pataje pou fè yon moun ki bezwen videyo sa, ki bezwen resèt pou l bay bebe l manje, jwenn videyo a. Ok mes chéris. Ok, m pral ajoute yon ti dlo tou piti pou mori m nan ka bouyi ansanm avèk engredyan m yo, pou l ka bay engredyan m yo plis gou, pou l ka ba yo yon ti sèl, epi n ap tounen avèk yon ti lòt dlo ankò pou nou ajoute ladan l. La, nou pral kouvri l avèk dlo sa. Nou kouvri l. Li byen bouyi la, kounye a nou ajoute yon dezyèm kantite dlo. Nou wè mes chéris, se pa lwil non k sou li. Se bè. Sonje se bè nou te ajoute. Nou pa t mete lwil. Nou pa sèvi a lwil lè n ap fè manje pou bebe. Men ni mes chéris. Gade engredyan m yo. Mwen mete yon bon ti dlo pou yo ka byen bouyi, pou yo ka byen kwit. Nou kouvri. Nou pral tounen toutalè paske li pral bouyi rapid. Men ni mes chéris. Oh my God! Manje a santi bon, manje a bèl. Dlo a poko redwi, men manje a bèl. Men ni mes chéris. Nou wè la? Waw! Sonje abòne pou ka jwenn plis resèt pou fè pou timoun nan. Oh mon Dieu! Men ni mes chéris! Men ni bouyon m nan gentan kwit la. Èske nou wè byen? Men ti dlo a. Bannann nan bèl, pòmdetè lan bèl. Waw, malanga m nan bèl, kawòt mwen bèl. Gade ti pwawo a lage, men dlo a cheri. Gade mori a lage kò l nan bouyon an, se pyafe l ap pyafe. Kounye a la, sa n ap fè, n ap retire. Mwen menm sa mwen fè, mwen retire engredyan pa m yo, mwen retire viv ki kwit yo, kantite m pral bay bebe manje a. pou m kraze l avèk fouchèt. Mwen pa mikse l paske bebe gentan gen materyèl nan bouch li pou li byen mastike manje. Mwen pa mikse l. Ou menm si ou vle mikse l, si ou pa vle kraze l ansanm avèk fouchèt oubyen yon kiyè, ou ka fè l. Mwen se konsa m te vle fè l. Mwen pral montre nou kijan mwen kraze l, mes chéris. Ok, mes chéris. Men la, men kijan l vini. Mwen itilize tout kawòt lan. Paske mwen bay bebe kawòt maten, depi li depase midi, mwen pa ba l kawòt ankò. Se konsa m toujou ba l manje, ni ji kawòt, se nan maten m ba li l. Men li mes chéris, byen kraze ti manje a pou timoun nan. Pandan w ap kraze manje sa a pou bebe w la, sonje abòne, like, pataje e kòmante. Abòne pou fè m konnen ke w ap swiv mwen. W ap swiv chanèl la, ou nan fanmi an. Like si w renmen sa k ap fèt la. Ok mes chéris. Kantite mwen te mete a te twòp, mwen retire yon pòmdetè, yon moso pòmdetè avèk yon moso kawòt. Men ni mes amours. Èske nou la? Men ni mes chéris. Byen kraze l pou bebe yo. M ap montre nou sa, se yon moso bannann gòzòt. Pa retire mitan, pa retire fil yo, pa grate bannann yo. Men ni mes chéris. Paske lè n ap bay pitit nou manje bannann, se bannann pou nou ba l manje, se pa po bannann. Ok? Ba bebe yo manje bannann, pa ba yo manje po bannann. Engredyan m yo te byen kwit, yo pa t difisil pou yo kraze. Yo kraze byen fasil, mes chéris. A chak fwa m wè yon like, mwen santi m pi fò. A chak fwa mwen wè yon abòne, mwen santi m pi djanm. A chak fwa w kòmante, mwen prè pou m korije tout sa ke w mande. Ok mes chéris. M ap travay pou nou, m ap travay avèk nou. Mwen la pou nou. Men ni mes chéris. M ap tou kite manje a nan asyèt sa paske l te gentan fin ta. Mwen pa t mete l nan lòt asyèt pou m te bay bebe. Epi li t ap mete m cho tou. Mèsi paske w rive jiske la nan videyo a. Mèsi paske w like. Mèsi paske w abòne. Mèsi paske w pataje. Mèsi anpil mes chéris paske nou antre nan fanmi sa. M ap di w bay bebe yo bon manje, fè yo byen manje, epi n ap wè nan yon lòt ti videyo ankò. Bye bye!